All right, right, right. All right, right. Yo, all right, all right. Nan videyo sa n ap gade la, predikatè evèk Lamor Miller Whitehead, pandan ke l t ap bay yon prèch nan legliz li a, Leaders of Tomorrow International Churches, Legliz Entènasyonal Lidè pou Demen yo, ki nan Remsen Avenue nan Brooklyn, New York, twa vòlè antre nan legliz la, zam alamen, yo friz tout moun, yo brake predikatè a ansanm ak madanm li, pandan ke sèvis la t ap retransmèt an dirèk sou chanèl medya sosyal legliz la. Moun ki t ap gade sèvis la an dirèk te wè touswit apre ke predikatè Miller Whitehead mande fidèl li yo, How many of you have lost your faith? Konbyen nan nou ki pèdi lafwa nou paske nou ta wè yon lòt moun mouri? Se nan moman sa a, vòlè yo antre nan legliz la, yo te montre zam yo epi yo te mande predikatè ak madanm li bay tout sa yo gen sou yo, daprè sa lapolis fè konnen. Nou ka wè predikatè a lage kò l atè, epi youn nan vòlè yo zam nan men li, abiye ak yon mayo long sweatshirt nwa, tèt li kouvri avèk yon mask bare figi li ki t ap antre nan legliz la. Yon lòt vòlè abiye prèske menm jan apwoche bò kote predikatè a Miller Whitehead, fouye li epi rache bijou ki te sou li yo. Lapolis te di ke vòlè yo, apre ke yo fin komèt zak yo, te kouri sove nan yon Mercedes blan ke yo te wè pake pa dèyè sou Avenue D, tou prè legliz la, nan katye Canarsie nan Brooklyn, New York. Daprè Associated Press ke n ap site, Pastè Miller Whitehead se yon moun ki renmen abiye chè epi mete bijou chè sou li. Li gen yon stil flashy, epi yo ka wè l souvan ap kondwi bèl machin Rolls Royce li nan katye New York yo. Pastè a di tou ke l gen amitye sere ansanm avèk majistra vil New York la. Bò kote pa l, yon pòtpawòl meri a te di ke majistra New York la Eric Adams te pale ansanm avèk Pastè Miller Whitehead apre ke vòl kanbriyolaj la te fèt dimanch pase. Toujou daprè rapò lapolis la, ni Miller Whitehead ki gen 44 an, ni madanm li, Dos Reyes Whitehead, 38 an, pa t blese fizikman. Pitit fi yo a tou pa t blese. Pastè Miller Whitehead fè deklarasyon bay Associated Press, li di ke l te wè vòlè yo antre nan tanp lan ak zam yo. Li te di tout moun pou yo soti, e tout moun te jis soti. Nan demen lendi, pastè a te ofri yon rekonpans 50 000 dola pou kèlkeswa moun ki ta bay enfòmasyon ki ta mennen a arestasyon vòlè yo. Miller Whitehead te di nan yon videyo ki te afiche sou kont Instagram ni ki gen plis pase 1,5 milyon moun k ap swiv li, ke vòlè yo te rache chenn nan kou li epi yo te kenbe yon zam nan figi pitit fi li pandan yo t ap vòlè bijou sou madanm ni. Pastè a pwofite voye mesaj bay vòlè yo, li di ke li pa pè e li p ap janm pè. I ain't never scared. When I tell y'all, I ain't never scared at all. E l te pwofite voye toya sou moun ki yo menm t ap pase l nan betiz epi pran plezi griyen dan yo sou sa k rive l la. Nobody's going to make a mockery of my church being robbed. Toujou daprè enfòmasyon lapolis, vòlè yo ta pran bijou sou pastè ak madanm li ki vo 1 milyon dola. NYPD, depatman lapolis la nan New York ap mennen ankèt epi pral travay san pran souf pou yo mennen kriminèl vòlè yo anba kòd. Depi New York, pou VOA Kreyòl, Valerio Saint-Louis.